Missy J ansanm avèk nou. Jodi a nou pral pale de asirans. Asirans se pou pwoteksyon pou lè w gen bezwen. Asirans se pou pwoteksyon pou lè ke ou vin gen bezwen. Kit se asirans sante, asirans pou kay, asirans pou machin, tout se depi se asirans se pou lè ke w gen bezwen ou gen asirans. Asirans sante, health insurance, asirans sante, se pou lè w gen bezwen pou al nan doktè, fè tchèkòp. E si w vin fè yon aksidan, kote ke ou ta gen bezwen pou fè yon operasyon, ou vin gen yon maladi, lopital koute tèlman lajan, ou bon, si ou te gentan gen asirans lan, ou p ap peye twòp, menm si w gen yon deductible. Life assurance pou moun ki gen timoun, ki gen byen, ki pa ta renmen kite fanmi w nan kouri. Li bon pou gen life assurance, ou kapab gen yon term life assurance, oubyen ou kapab gen yon whole life assurance. Nan menm whole life assurance lan tou, gen cash value ladan. Si ke w gen timoun, ou gen fanmi, ou gen biznis, se ou gen bagay ke w bezwen pwoteje, li bon ke ou gen yon term assurance pou sizanka ou ta vin tonbe mouri sanzatann. Pa gen moun ki konn ki lè ke w ap mouri. Ou pran critical illness assurance, se pou si ou ta gen yon maladi ki kritik, nan tout maladi ki kritik ki gen deyò a. Ou ta dwe gen yon critical illness assurance pou sizanka. Long term assurance, se pou moun ki vin ap rantre nan laj, kote ke long term assurance ou an kapab peye moun pou vin travay avè w oubyen peye nan kèk facility pou ou, nan nursing home, nan assisted living, pou ou kapab pran swen. Se plan pou yon moun fè pou konnen kòman ke w ap jere sa. Disability assurance pou moun ki vin gen kèk maladi oubyen ki kapab disable, kote ke w gen dwa pa ka travay ankò. Disability kapab rive a nenpòt lè, nenpòt lè, nenpòt laj. Ou pa bezwen twò granmoun pou sa, ou ka nan ventèn, trantèn ou, epi tou, ou gen yon maladi ki vin fè w vin disable, kote ke w pa kapab travay. At least, disability assurance lan ap peye pou ou, oubyen l ap kapab ede w avèk income ou, avèk chèk sa ke w te genyen ki te konn ap rantre kounye a w vin pèdi li a. Disability assurance se pou sa ke li ye. Moun ki gen kay, homeowner insurance, pa kite kay nou san asirans. Eseye wè si ke nou kapab konnen kisa nou gen nan palasi asirans nou yo. Nou bezwen gen hurricane protection nan palasi yo, nou bezwen gen roof protection, nou bezwen konnen kisa ke nou gen nan nenpòt asirans ke nou genyen an. Roof damage koute anpil kòb, e si tan pase fenèt ta kraze, fenèt pete, bwa tonbe sou kay, fòk nou konnen kisa ke nou gen nan palasi asirans nou yo lè n ap pran yo. Si ke w gentan genyen tou ke w pa konnen, fè yon moun ki konnen ede w tcheke palasi a pou wè, pou konnen kisa ke ou gen ladan. Liability insurance, pou moun k ap travay pou kò yo, ki p ap travay avèk konpayi. Moun ki pwofesyonèl, ki gen ofis, k ap travay pou tèt yo, ki gen yon 1099, liability insurance li bon pou genyen pou kapab kouvri tèt ou. Sizanka yon moun ta vle sou ou, oubyen nan biznis ou an, yon moun ta tonbe, yon moun ta fraktire, pou ou kapab gen liability asirans ki pou kouvri pou ou e k ap kouvri ou tou. An menm tan, ou jwenn umbrella insurance ki prèske menm coverage, se jis yon extra ke li ye de liability assurance lan. Li kouvri w avèk ka enprevni pou pa di si w te konnen. Menm jan avèk car insurance, asirans pou machin, ou pa janm konn ki lè ke w ap fè yon aksidan, ou pa janm konn ki lè ou kapab frape yon moun k ap mache sou wout la, oubyen yon moun k ap kouri bekàn. Asirans machin nan, Menm si se yon PIP ke w genyen, at least li kouvri pyeton, li kouvri moun sa yo pou sizanka yon bagay ta rive. Se de menm tou pou ou menm gen asirans ke w genyen, health insurance, liability insurance, umbrella asirans ou yo, yo kapab kouvri w tou sizanka se ou menm ki ta tonbe nan yon domaj. Pa fè tèt di mezanmi, se tcheke palasi nou yo pou nou konnen egzakteman kisa ke nou genyen nan palasi asirans nou yo. Chak moun gen yon kategori ke w tonbe, se gade pou wè kiyès k ap bon pou ou. Ou pa oblije gen tout, pa gen moun tou ki gen tout, si ke w pa gen biznis, ou pa yon moun ki gen vrèman yon gran kòporasyon, se tcheke pou wè kiyès k ap bon pou ou e kiyès ke w bezwen kenbe. Si ke ou vle tou, ou kapab fè yon plan kote w peye asirans lan chak 3 mwa, oubyen chak 1 an tou, tèlkòm ou kapab pran liability assurance, umbrella assurance, e ou kapab pran critical illness, disability, ou kapab peye sa yo pa ane. Se fè yon plan pou nou pran asirans e konnen kisa ke nou gen nan palasi nou menm ki gentan gen asirans deja. Se te Missy J ansanm avèk nou. Mèsi paske nou te rete tande m. Pa bliye pou nou subscribe sou chanèl la. Share videyo yo, fè kòmantè. E ban m yon thumbs up si sa m di yo fè sans, si ke w renmen l, si ke ou pa jwenn anyen nan sa m di a, gen yon moun kanmenm k ap jwenn yon bagay ladan l. Gen yon moun kanmenm k ap tande, k ap jwenn yon bagay k ap bon pou li, k ap ede l. À la prochaine.